Èske w konnen gen de bagay w ap travèse, manje pa bon pou ou? Malta lèt pa bon pou ou? Yo te mèt ba w bèl konsèy, sa pa ka vo anyen pou ou. E m ap di w sa, tande sa m pral di w la. Gen bagay w ap travèse, si w rete vag, se paske w se yon sanwont. Paske gen de bagay w ap travèse, sikonstans lan li pa pèmèt ou pou chita sou tab w ap manje. Sikonstans lan di w se pou w ret ajenou devan ou menm. Paske w gen yon bagay devan Bondye. E ban m di w yon bagay, tande byen wi, tèks la di Ana priye. Yon priyè de siplikasyon. Sa vle di lè yon kretyen kriye sa gen pwa aux yeux de Dieu. E sa fè gen defwa ou wè dlo ap koule nan zye w, kite l koule. Pa siye l. Se pa ou ki te rele l madam. Se pa ou ki te rele l mon ma fille. Se Bondye ki mete l tande. Pou l ka pase yon gras ansanm avèk ou. E sa fè gen defwa dlo ap koule nan zye w, kite l koule. Nan mezi l ka koule. Paske tande byen sa p ap rete konsa, sa gen pou l chanje. Sa gen pou l chanje. Donk tèks sa di Ann t ap vèse des pleurs. Ann t ap vèse des pleurs. M pral konprann otè ki pral di soupi m yo koute chè, yo soti avèk dlo.